E de chantè pale. Bagay la pral grav wi. Fanatik. Pa rans ki gen isi mesye. Men tonton degode nou an, men komedyen pa nou an. Un jeune comédien haïtien ki toujou la pou li panse pou sosyete sa nap viv la, une société à l'envers, une société m te kapab di tèt anba, une société surtout la société haïtienne. Pèp ayisyen nou pral kriye. Une société qui n'a pas besoin de conseils, une société qui pense que tout est possible, avèk yon bwa telefòn nan men yo, konprann? Moun nan pa ka manje non. Moun nan pa gen kabann pou l dòmi non. Li di w wi, li bezwen achte iPhone 16. Konprann? E de chantè pale. Konprann sa m di w la? Moun nan pa ka manje non, li di w wi, telefòn pou l gen an se telefòn touch screen. Konprann? E tandiske. Bagay la pral grav wi. E tandiske, moun nan nan mizè, l pa ka manje. Se sa sosyete nou an. Paske lè yon pèp mal edike. Exactement. Sa vle di olye moun sa ta gon ti kòb, li ta envesti l dans le commerce. Li ta pran ti kòb sa, li ta achte yon 10 katon ze, li ta revann li, li ta pran benefis la, li ta achte yon telefòn pou fonksyone. Li pran tout ti kòb li genyen an, li achte yon iPhone 16. Konprann? Sa vle di, dèfwa, Ayisyen an malere men n pa konn si se malere l ye. Konprann? Dèfwa, Ayisyen.